M revize l, m revize l. So, nou pa ka pa, nou p ap janm pa, boulèt se pousyè. So, m revize l, m revize l. So, nou pa ka pa, nou p ap janm pa, boulèt se pousyè. Lè tanbou frape, kè w sou bouda w. Tanbou soufle. Oh, sa va, oh. Y ap kote l ap fè sik. Wi, l ap pi mal, on bòs ki rele l. Non, sa va, ou konnen yo pran lisans mwen an. Lisans? Ah, what man? Yo, wè bagay yo rele lisans lan, frè. Whatever kote, whatever kote m ye. Depi yo pran lisans mwen, rele m, mwen jwenn sa. Bon kouzen m la fè on polisye misye pa jwèt. Lisans mwen pa ka, nan men polisye kon bay ti visye yo, e sou nou pou yo fè kòb wikenn nan. Bon, sa w di m la? Konsa, jan m di w la, frè. Tout menm, di w wè lisans mwen, depi yo parèt, m tou lonje l ba yo paske m konnen m ap jwenn li talè. Ay, m gon kouzen m la papa, li pa kite non, e polisye yo menm. E nou pran yo, e nou sou nou yo jere wikenn yo, wi, frè. La, sa m ta fè la? Kouzen m se mwen m ka rele la, wi, m sove nan bagay sa la. Oh, oh wi, alo kouzen? E se, da, kouzen, kòman w ye? M pa janm tande non men, kòman nou ye menm? Wi, m te byen bezwen w la, wi kouzen. Wi, vye moto a, ou konnen se li menm ki tout mwen menm. Wi, a, lè yo t ap fè yon fouy devan, yo te pran moto m nan, bon, m pa t menm, genlè limyè m pa t gen dèyè, yo pran moto a nan men m. Wi. Oh, enben oke kouzen. Wi, m menm tou devan, m mèt tann ou. Enben oke. Chèf la, kòman w ye la? Anfòm. Mwen se yon polisye. Mwen idantifye m dabò, li enpòtan. Ok, mesye. E misye se ti kouzen m li ye. M aprann ke pandan m sot travay la, misye rele m. E nan kad travay polisye nan lari a, yo ta sanble yo konfiske moto misye. Sètadi m vin mete yon alèz nan nou la pou misye. Ok, m konprann ou. M mèt chita. Ki jan misye rele menm? Misye rele Saint Felicien. Vwala. Donk, misye, yo pran moto misye, se sa m wè. E yo pran moto misye pou motif de derespektan. Misye pa konn kijan pou l pale ak chèf. Bon, mwen se sa m wè la. Oh, mwen menm kòmandan. Oh, jan m saj nan lari a. Misye ap derespekte chèf, l ap di chèf ti visye, ti grangou, ou konprann? Oh, mwen, oh, on klaksòn, oh, mesye. Men se sa m wè la, mèt la. Misye pa pale ak chèf byen, misye ap di chèf ti visye, ti grangou, ou konprann? E sa se yon konpòteman ki inakseptab. Oh, kouzen mwen menm. Oh, kouzen mwen menm, kouzen, bon konnen m pa, oh. An, pou jan polisye ap redi nan lari a, tan pa pase solèy cho lapli, oswa manke yo deyò nan lari ankò? Dèfwa w ap rele m li pran moto pou ou? Bon, kouzen, ou konnen m konn fè dezòd, kouzen, ou pa yon moun saj, ou konnen m ye, kouzen, sa m fè menm? Bon, m di w bagay, bon, m di w bagay. Wè chak polisye w derespekte nan lari a, e mwen yon derespekte, antanke polisye. Dèfwa w ap rele m vin pran moto pou ou. Enben chèf mwen, konsa w fè misye mwen, voye misye al reflechi mwen. Oh! Kouzen! Wi, voye misye al reflechi. Kouzen! Non, m ap tande w, m ap tande w, m ap tande w, w ap derespekte lapolis. Bon kouzen, bon konnen mwen. M ap tande w, voye misye al reflechi mwen. Bon kouzen, men mezanmi, sa m fè menm kouzen? M ap tande w. Ah, kouzen, bon konnen menm pa konn mezanmi. M ap tande w. Mezanmi, kouzen, bon, bon.